Dans la vie, tant que vous aurez la volonté de lutter, vous aurez l'espoir de vaincre. Jodi a, mwen vin pale ansanm avèk nou de kòman w kapab afwonte lavi. Gen anpil moun ki vle rive, ki vle devenir des grands nan lavi, men ki pè pwoblèm, ki pè kritik. E fòk nou konnen nòmalman se kritik yo k ap ede nou avanse. Pafwa tou, moun nan konn gen volonte pou l avanse, men li manke metòd, li manke teknik. Mwen vle aprann nou pou toujou prè pou afwonte les circonstances de la vie. Paske nou konnen piske lavi se yon kestyon de konba, chak jou w ap lite, men w dwe toujou prè pou afwonte avèk lavi. Kisa ki konn rann kèk moun konn rive yon kote yo santi yo ta bay vag ak lavi? Paske yo konn santi gen kèk etap ki twò ba pou yo, yo minimize yo. Epi annapre lavi a vin ap poze w kestyon. Paske gen kèk faz ou rive nan lavi, lavi a mete w yon kote l ap poze w de kestyon. Men gen kèk kestyon ou te ka twouve ki banal, ou te ka twouve ki twò piti pou ou. Men mentnan lavi poze w kestyon sa, ou pa an mezi pou w reponn li. Donk, ou dwe toujou prè pou afwonte lavi. Nenpòt jan sa ye, ou dwe toujou prè pou afwonte lavi. Paske, mentnan ou afwonte lavi, w ap kapab konsevwa lavi yon lòt bagy, yon lòt fason. Nan lavi, toutotan ou gen volonte pou lite, w ap kapab venk. Esansyèl la, ou bezwen la volonte. E ou bezwen, nòmalman, toujou sonje kote ou soti. Ou pa kapab fikse kote ou vle ale san ou pa sonje kote ou soti. Paske, se pase w k ap pèmèt ou motive jodi a e pou jodi a kapab fè w prepare demen. Gen anpil moun pandan debi ane sa k ap panse anpil kisa ane 2022 sa ap pote pou yo. Donk nan lespri yo, yo gentan pè ane a e yo gentan konsevwa ke ane sa. Men mwen menm, mwen vin di w ke bon ane sa se nan men w li ye. E ane a tou l ka pa bon pou ou, sa depann de ou. E m ap raple w ke si ke ou menm, ou ankò vivan, se paske w se yon ewo. Wi, ou se yon ewo si w la toujou. Ou te itilize anpil metòd pou te afwonte ane 2021 an. E ou te pote fwi. Ou te ka pa t pote fwi jan ou te swete l la, men si w pa t pote fwi ou pa t ap la ankò. Donk, ou bezwen chanje taktik pou w kontinye konbat lavi. Dayè, piske lavi se yon konba li ye chak jou, men yon gèrye pa gen yon sèl taktik de konba. Donk, piske yon gèrye pa gen yon sèl taktik de konba, donk, si ke ou te itilize de teknik pandan ane 2021 an, ou wè ki te ka pote fwi pou ou, kontinye avèk li e travay sou li plis. Men tout sa ou wè ke ou pa t abouti ansanm avèk yo, ou oblije kite yo ale. E konsa, w ap kapab ou pote fwi pandan nouvèl ane sa. Gen yon sitasyon ki di, Le plus grand plaisir dans la vie est de réaliser ce que les autres vous pensent incapable de réaliser. Wi, Gen anpil moun ki panse gen anpil bagay ki enposib pou ou. Gen anpil moun ki panse gen kèk kote ou pap janm rive nan vi w. Men m dwe di w sa jodi a. A chak fwa moun ap di w pap janm anyen, a chak fwa moun ap chache yon fason pou yo minimize w, ou menm ou dwe gen yon sèl objektif. Objektif la se travay di pou fè fyète tout moun ki te konn ap konseye w yo, tout moun ki kwè nan ou yo, e moun ki te konn ap pale w mal yo, moun ki kwè nan echèk ou yo, pou fè yo wont. E piske ou gen yon tèl objektif, w ap sezi wè kòman w ap grandi, kòman w ap pote fwi, kòman w ap fè siksè nan pakou lavi w. Donk, mwen panse si w tande ansanm de konsèy sa yo, w ap kapab arive afwonte ane sa yon lòt fason, nan yon lòt metòd, e konsa pou w kapab pote fwi nan ane sa. Deja se te zanmi pa w Placide Schneider, le motivateur du moment. Merci.